Nan yon relasyon, lè ou fè yon bèl jès, pafwa ou konnen se yon konpliman k ap vin jwenn ou, epi se yon desepsyon total ki pou kraze tout zo nan kò w. Hum! Mezanmi, bagay sa yo nou te konnen yo detwi moun, paske nou pa aprann a valorize sa moun ba nou. Pafwa moun nan fè anpil sakrifis pou l kapab fè ti kè w kontan, epi lè l rive avèk kado a, epi ou menm w ap di, oh, kot sa l ap ban m la kounye a, kot sa l ap achte pou mwen la? Pafwa ògèy fè nou di, sa vle di se achte m pa ta ka achte sa, san nou pa menm konnen menm sakrifis moun nan fè pou l ba w sa w wè l ba ou a. E se sa nou pa konnen tou, ti jès yo, nou inyore yo, se yo menm ki pou rann relasyon nou solid. Hum. E poutan se yo nou plis pa bay valè nan relasyon yo. Yon ti sirèt, nou twouve li twò piti. Yon ti chokola, oubyen moun nan ale li fè w kado yon bèl flè, ou panse ke flè sa li koute, li pa koute anyen pou ou. Hein? Poutan moun nan avèk kè li byen jwaye, li pote l pou ou, pou l ka fè ti kè w kontan, men jan w resevwa l la monchè, ou detwi l. Nan pwen bagay detwi relasyon konsa. Tankou moun yo konn di l, atife l fini avèk fwaye. Se konsa, si w pa wouze flè a, l ap fane. Si chak jès moun nan fè, ou pa ba l valè, kòmsi se ou lè w fè yon kado, ou ta renmen pou moun nan, ou konprann. Men, lè moun nan pote bagay la, pouki w pa fè moun nan santi sa w pote a, ou renmen l. E ban m di nou sa an pasan, e ke fòk nou epwouve moun yo tou avan nou marye avèk yo, avan n al mete nou nan kay avèk yon moun. Fòk nou konnen, fòk nou epwouve moun nan. Menm lè ou te ka achte yon pi bèl kado, men ba l sa k pa koute chè a pou w wè kòman l ap reyaji. Si w wè moun nan reyaji mal, pa kontinye nan relasyon sa. Sa se konsèy pa m pou nou. Te gen yon jèn fi avèk yon jèn gason ki te fiyanse, epi jèn gason an ale, l achte yon ti poupe, li pote bay mennaj la. Ou konn sa mennaj la fè? Menm kote l ba li l la, l pran l, li tire l nan fenèt la deyò a, yo te rete tou prè bò lari. Enben, konsa menm, jèn gason an ap kouri pou l al pran poupe a anba a. Paske pou fi a li menm, poukisa m se yon jèn moun pou pran yon poupe pou pote ban mwen, men se kwa sa? Epi, lè jèn gason an kounye a kouri pou l al travèse lari a pou l al chèche ti poupe a, ke fiyanse a pran l tire deyò a, enben gon machin ki pase sou fiyèl li, li mouri la menm. Enben lè fiyanse sa a mouri, kounye a dam sa a, demwazèl sa a kòmanse kriye. Se lè sa l ap konn valè mennaj la. Li di, waw, e pa ti remò non. Menm kote a tou, li menm l al chèche ti poupe a, paske se dènye choz ke l te kapab ofri l, li te ba li. Enben, li pran ti poupe a, l kòmanse anbrase ti poupe a. Enben, se lè sa a, se lè sa a, ti poupe a ap di, marry me, marye avè m. A, jèn fi sa a kriye san. Men li deja two ta. Nou pa konn valorize sa k nan men nou, sa k bon, nou pa konn sa k bon. Paske tan pou nou pran swen sa k nan men nou an, n ap voye je nou gade ayè. Pafwa, ògèy fè nou pa vle asepte sa moun nan. Pafwa, gen yon travay nan kay la ki pou fèt. Li fè anpil tan l pa t ka fèt, jou moun nan fè l la, ou di, a, bon, ou pa menm byen fè bagay la menm. Tan pou ta di, oh, mèsi cheri. Oh, pou dat nou te gen pwoblèm sa la, ou byen ranje l, li byen bon. Mèsi anpil. Bay moun nan yon ti bizou, moun nan fin fè manje pou ou. Hein? Bay moun nan yon ti bizou, pase ba l yon ti tap, fè yon ti jès omwen de remèsiman. Non. Sa se nòmal, moun nan dwe fè l, li ret avèk nou. Sa pa fèt konsa. Relasyon nou p ap janm ale pi lwen. W ap swiv nou sou Zedjo Martino sou YouTube, paske m gen anpil plis bagay m te kapab di nou.